enbesil, dèfwa si w wè gon pwoblèm nou wè m vini m fon ti zen. Tankou lòtrejou la m fè zen Lion avèk Fednaelle la. M pa fanatik Lion, m pa fanatik Fednaelle. Nan sak fè m di l konsa, se paske m pa konnen yonn nan yo. Ti medam, mesye dam sa yo, se depi lè zen Strong lan, enpi tou Lion ak Fednaelle vin ap fè eko, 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 paske Lion te pran Fednaelle, li te fè wout la a Fednaelle, paske Lion tou, se pandan zen an, li tou kreye yon fason tou l antre tèt li, l pa egare. Menm ke l pa t renmen Fednaelle nan moman an, se li menm ki te kanpe la tankou yon poto mitan pou Fednaelle antanke yon gason, li te tou pran ti pati pa l la. Ou konprann? Sa vle di, lè zen an vin devan m, yo rele m pou zen an, paske nou konnen m s on jij, m s on avoka. Pandan w wè m chita nan biwo m la, m s on avoka tou, cheri. Ou konprann? So, lè yo rele mwen, epi tou, mwen sonnen klòch la, epi tou m tande tou lè de pati yo, bon, se pa medam yo, se pa mesye dam yo ki te rele m, a vrai dire. Se fanatik oubyen fanmi, I don't know. NN m pa bezwen konnen tou. Lè yo rele mwen yo ban m enfòmasyon, m di ok. So, mwen te twouve li nesesè pou m te vin pale pou tou lè de, paske mwen pa konnen yo, mwen pa t fanatik yo tèlman ke sa, enpi tou, si pou m ta pou yonn e pou gason pou m ta ye, paske nou konnen lakay pa m les garçons d'abord, même dans la mort. Sa vle di, se jis yon plezantri, sa vle di, m pa t konn yonn nan yo, sa vle di, mwen pa t ap janm vini pou m kraze yonn pou yon lòt, non. Mwen make sure ke m fè 2 live an favè yonn chak lè m ap fè live yo. Enpi tou, pwen bar, zen fini, pwen final. M ba yo konsèy tou, mwen di yo, listen, pa gen yonn nan nou k ap ka kraze yonn pou lòt. Paske, sonje, m di Fednaelle, sonje lè w te gen pwoblèm a Strong, se Lion ki te la pou ou. Mwen di Lion, sonje lè tout bagay yo, Fednaelle te yon poto mitan pou ou. M bay chak konsèy pa yo paske ou pap ka kraze Fednaelle nan zen bouzen paske si se bagay bouzen w pral pale sou Facebook moun pap menm bay sa enpòtans paske gen anpil bouzen k ap sipòte Fednaelle. Ou konprann? Ou panse bouzen pral asepte pale bouzen parèy li mal? Jamè. Ok? Sèl, menm ke bouzen an trèt, gon dènye mo w ap di bouzen parèy li an l pap asepte l nan men w. Sa vle di sa se konsèy m te bay Lion. Aprè sa m te bay Fednaelle an konsèy tou sonje lè w te nan pwoblèm nan moun ki te kanpe pou ou a. Menm ke jounen jodi a moun sa fè on move bagay ki pa bon sonje sa l te fè k bon an pou yo pa rele w engrat. Enpi tou zen fini w ap wè medam mesye dam yo pa pale de lòt tanbourara se pou 2 3 jou sou Facebook lan la. Bon dayè kounya la m pa menm kwè yo pale de zen yo a ankò. Ok paske kounya la zen an vin te pran fen sou Fredly Jean Baptiste aprè sa kounya bon men Tony mix avèk Demarco vin a yon sèl zen sou Facebook lan la ki pran Facebook lan pou ki pran entènèt la pou li ki te vin a yon zen sou Instagram ki pran entènèt la pou li so se pou moutre w Facebook lan se yon kote se yon kote ou enjoy ou se jis konn kòman pou enjoy ou konn kijan pou antre nan yon zen epi tou pou soti nan zen an nan yon sans funny nan yon sans blag ok so make sure ke lè nou ap antre nan zen si nou pa konn fè zen pa fè zen sou Facebook lan paske si non nap kriye nap gen pwoblèm nap strese fanmi nou pral bay tèt yo pwoblèm fò nou konn kijan pou nou jere bagay sa yo. Dakò So mesye dam yo ap kontinye vi yo Fednaelle gen ti biznis li la kap ouvri al sipòte li al bal love la epi tou Lion tou degaje ou jere met yon biznis sou pye oubyen kreye yon bagay paske ou paka kraze ou gen bouch pou manje ou gen bouch pou manje ou gen fanmi pou ede paske depi ou yon atis oubyen ou son figi piblik fanmi ou pou yo menm yo panse wap fè lajan E rete rete ou ka rete konsa ou fout ou yon bil ok so jere sa pou nou jere epi tou map di Florence avèk Blondy bon travay nan sa yap fè a Blondy gen biznis li lal pral ouvè sendomeng Florence gen anpil pwojè ke lap travay sou li bon travay medam fè sak bon ok fè sak bon sof ke siveye antouraj nou paske gen de seri de moun ki nan antouraj nou se kòman bagay la rele a se avantaj pa yo yo vin chèche make sure nou ranje chita nou pou yon demen miyò. Pou yon better futur, pou demen si Dieu veut pou yo pa foure nou nan lis atis ayisyen ki toujou ap mouri pòv yo. Paske at the end of the day, menm ke yap di nou pa konn chante, nou pa konn sesi, nou pa konn sela, at the end of the day nou se yon atis ayisyen. Paske nou son figi piblik, le mond antye konnen nou, depi w son ayisyen melanje avèk ayisyen oubyen a etranje ki fè etranje konnen nou, pa okipe moun kap di nou pa konn chante ki atis nou ye. Bon mwen menm dèfwa yo konn ap mande ki atis mwen ye, m son atis kaka, that's it. On atis kaka k konn pale kaka. Sa vle di m son atis kanmenm. Èske w konprann? So, kenbe tèt nou sou wout dwat, n ap chèche yon demen miyò. Pa okipe moun k ap pale fatra, pa okipe okenn djòl santi, djòl bòkè k ap fè kaka, paske se kaka sèlman yo la pou yo fè. Ou wè mwen menm, m pa janm okipe okenn chawony k ap pale kaka, k ap fè kaka a vi l. Paske mwen menm mwen vini la pou m fè lajan sou Facebook la, pou m viv byen, pou m manje byen, pou m bwè byen. Sa vle di pa gen kenn kalanbè santi, pa gen kenn bouda santi, bouda boul, bouda dat, bouda egzema, bouda pyan, bouda kalkè. Linèt la m bann sa k pase se fenèt lan ki ka vin entewonp mwen nan sa m ap fè a. Ou konprann? Paske mwen menm m wè sa, li plase sou 2 sa, enpi tou m gen 2 edmi. Tout moun gen 2 epòl, mwen m gen 2 epòl edmi. Sa vle di pa gen moun ki ka kraze m. So kenbe tèt nou fèm, jere sa pou nou jere yo pou nou ka gen yon demen miyò. Pa okipe moun k ap pale kaka, pa okipe moun k ap pale fatra. Anpil moun pitit, y ap pale fatra, yo pa konn anyen de ou. Menm gen 2 machin deyò a la, sou non kiyès yo ye? Sou non Mendel yo ye. Ok, m ka moutre nou. Jis lè m moutre yon bagay, mwen moutre l pou m ede yonn nan nou k anba live la la gen yon demen miyò, chanje wout nou te konn ap fè yo. Si n te konn pede antre nan store al achte rad, si n te konn pede antre nan store al fè tenten, si n te konn al depanse kòb nan club, al jwe kazino, pou nou chanje fason de viv sa. Se pou sa m poste kèk bagay. M pa poste l pou m klarifye anyen devan moun, paske m pa gen moun ki ka vin fè m klarifye anyen devan l la. M ka sot deyò a la, m moutre nou papye tou lè 2 machin mwen yo. Mwen moutre nou tout bagay n ap wè yo sou non m. Mwen moutre yo, se paske m vle chanje vi yon lòt. Paske pa tout moun ki gen menm entèlijans lan lakay yo. Ok? Se pou sa m moutre l. M pa moutre l pou m klarifye anyen, paske pa gen moun ki ka vin fè m klarifye anyen la sou Facebook. Alright? So, kenbe tèt nou fò, jere sa pou nou jere pou nou vin yon lòt moun demen si Dye ve. Ok? Pou nou posede yon bagay. Bon, m ap bay ti shout out sa, se paske m renmen travay sa k fèt lan. Medjine avèk Kadilak k ap New York, nan Amazura. So, menm ke m pa touche pou sa, m ba yo love lan, se paske 2 jèn sa yo an Ayiti, Ayiti pa itil moun anyen, Ayiti pa ofri w yon merd. Sa vle di se yon pa davans ye. M pa pral di yo pou yo tou rete a ti tèt viza a. But, se yon pa l ye, se yon pa l ye pou yo kote ke, bon, y ap gen opòtinite pou yo touche plis kòb pou yon gig pandan yo vin New York, olye de seri de gig y ap pran an Ayiti. Ok? So, congratulations guys. Make sure ke, m ap make sure ke m la. M ap fè tout posibilite pou m la, pou m enjoy, paske m renmen nou, m renmen moun k ap fè bèl bagay, k ap fè bagay pwòp, paske se de ti jèn nou ye, nou gen talan, talan nou, se gaspiye y ap gaspiye l Ayiti. Bon, kounye a, si nou jwenn yon viza komèsyal, yon viza biznis pou nou vin jwe, se yon gran pa ke l ye. E m ap make sure mete tèt nou an plas, jere sa pou nou jere, pa nan fè anyen an ti zanmi. Pandan moman e moman pa nou l ye la, pran ti kòb, Ayiti pa ofri nou anyen, al achte yon vye apatman Sendomeng, paske Sendomeng, n ap ka viv plizoumwen depi nou achte yon apatman ki nan yon bon zòn, ki gen bon sekirite, ti makèt pa lwen nou. Nou manje, nou bwè, dayè nou pa t ap travay Ayiti, se jis gig yo nou pran. Pandan nou Sendomeng lan nou pran gig, n ap ede pran ti avyon oubyen nou pran ti bis, nou antre Ayiti al jwe. Pwen bar. Se konsèy sa m ka ba yon jèn, ok? Pou w gen yon demen miyò, m pa ka ba w yon lòt konsèy. M pa pral di w anyen ki pa sa. M pa pral di w anyen ki pral mete w nan pwoblèm, paske peyi nou an vrèman vre pa ban nou yon opòtinite pou n al viv ladan l. Mwen menm m posede kay Ayiti, bon m pa konn sa m pral fè dayè. Kòm mwen menm, m poko ap vann yo, paske m gen ide peyi a bon yon jou kanmenm. You know, se sa k fè m pa vann yo deja, m fè yon monnen, m retire, m konnen m fini avèk Ayiti. But m pa vle vann yo, epi tou demen si pou m regrèt, talè peyi a vin lwil, peyi a vin bon, epi tou pitit pou m pèdi anpil byen sa yo m te genyen an, pou m pa al nan fè tèt cho al vann yo pou yon bouda monnen. Ok? So, li bon lè w wè yon jèn ap fè efò, yon jèn ap ede tèt li, paske li bon. Ok? So, apre sa, moun k ap pale fatra, moun ki pran tan ap kreye de story. Tankou m jwenn yon moun ki fè yon kòmantè nan yon live m t ap fè nan biznis mwen an, ki di yo biznis lan pa pou Mendel, li leve, l al nan biznis lan, li jwenn yon dam nwa sou kasyè lan, li poze dam nan kesyon, dam nan di non, biznis lan pa pou Mendel, biznis lan pou entèl entèl, m bliye non l te bay lan. So, kontinye kreye tan nou, kontinye gaspiye enèji sa yo. Paske pandan n ap gaspiye enèji sa, mwen menm m ap viv pi byen pase nou. Mwen alèz, m ap manje byen, m ap bwè byen, m ap viv pi byen pase nou. Paske m manje nan restoran, sa vle di m depanse anpil kòb pou m manje. Manje maten, manje midi, e sèl soupe dèfwa m pa al pran nan restoran, petèt m ka pran yon lèt a cornflakes, m ka pran lòt bagay ki pa tèlman gen rapò a restoran. Nou menm, nou gen pwoblèm pou n peye kay nou, nou gen pwoblèm pou n viv, nou pa gen kote pou n rete, nou pa gen kote pou n dòmi, nou pa gen kote menm pou n ta met rad nou. Anpil nan nou se storaj n al lwe pou nou mete sa n posede, de twa bantankran nou posede, dèfwa menm storaj la nou pa ka peye. Pandansetan nou pran tan nou. Nou pran pil tan nou olye n al chèche travay pou nou travay, olye nou ta vin sou Facebook la la nou fè menm jan ansanm avè m, nou pito kreye yon tan pou nou fè yon vye kòmantè ki pa menm, ki pap menm itil nou on merd. M pral moutre nou kòmantè lan. Bon, e pa menm mwen ki te wè l non, se yon moun ki wè l ki voye l ban mwen. Men w konn Ayisyen pitit, dèfwa se yo menm yo menm wi ki fè l ankò. Ki vin di w men sa yo wè. Bon mwen m pa gen pwoblèm a sa. Ke se yo ki te fè l, ke se pa yo, kwè n ap byen wè l. Ban m wè si n ap byen wè l. Ban m vire l pou nou wè. Ok. Vire. Ok, men sa moun nan di, m pa konn si n ap byen. O, n ap ka wè l. William Theodore. Li di, mezanmi, Mendel se foulay. Wi, Mendel di store a se pou li. Mendel di store a se pou li manti wi male Mendel male mande pou Mendel la zanmi a pale avek yon dam noir ki sou kachyè a fi a bann tout enfòmasyon. Tout enfòmasyon de store la wi poukisa lap bay manti epi store moun yo pa pou ou se peye Patrick men store wa ye. Patrick men store wa peye ou pou fè pwomosyon pou li foulay ki rele Mendel sa se pwoblèm. Sa vle di moun nan menm kreyòl li pa ka byen ekri. Bon genlè se yon fake page li rele William Theodore. So banm di ou. Gad bon ou wè li di ou tande sa l di li di se peye yo peye. Bon ok. Bon ann mete sa ann fè yon analiz de sa moun sa di an. Sa se jis ti bagay map moutre nou nou menm pou nou ka wè jan ayisyen an tankou li pi mal pase w lap manje kaka pandan se tan.